Kèt mesye, gade yon peyi jan li di mesye. Moun pa ka moute, yo pa ka desann. Pou street m konnen m fè la mesye, m tcheke tout blòdè m yo. M pa ka jwenn yon goud nan men youn menm. Fuck them man. Ok, m konn sa m pral fè. Paske yon peyi konsa, si w pa gen yon plan, mesye, ou pap viv menn. Ou pap viv. Like, man. A few moments later. M poko jwenn moun la m vann papa dap la non. E patnè, papa dap la m ba l. Pwoblèm m bezwen fè la, 100 goud milik m bezwen. Yo, brother, si w pa achte, di m pou m ale wi papa. 100 goud m bezwen. Ok, ok. On peyi di konsa, vann mwen 50 dola. Vann mwen 50 dola. Ban m nimewo a, brother. 47. 47. 18. 18. 21. 21. 36. 36. Pèp ayisyen, nou pral kriye. 50 dola, 250 mil. 250 mil. Ya. Mèsi papa. On peyi di konsa menm. M poko wè mesaj la non. Sa w cho konsa menm? Apèn ou wè maten te gen siyal ti. La montre menm. Tann li la montre menm papa. Ah, yo gen siyal. Nou pral manje tè wi. Mesye, sa mesye fè la mesye? Ya mesaj pa janm moute. Antouka, mesye fè m yon kou la non papa. 250 goud minit mesye. Oh. E malè isi. Kèt, megabay mwen fini la wi. Kote m ap jwenn yon ti papadap? Ey, machann papadap! Yo! Oh, w ap achte men ou kite m. Yo! Anben, ou soti pou lontan. Avèy la men, ou pa konnen megabay m fini. Kisa? Fè rapid, fè cho, fè cho. Mete 25 goud papadap pou mwen. Ou mal pati. Ou pa achte. Kòman sa? 25. Monchè, w pa konnen menm ki sot mande m achte pou 100 goud papadap la m pa vann li. M pa bay pou 100 goud papadap. Epi pou 25 goud m ta bay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. 250 goud. Mete 500 goud minit pou mwen. W ap konnen w ap mande achte. Mete 500 goud minit pou mwen. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Nimewo a. 48. 48. Sèl bagay. 57. 84. 84. 77. 77. Ya. Li prèske ale, papa. Pase ban m kòb la non, bòs. E kòb la wi, menn. E atansyon, sèlman m wè minit lan poko antre, frè. E sa w vle di la? Minit lan poko antre. Ou pa tande depi maten pa gen siyal, menn. M ap antre bay la, menn. Sa misye ap di la, mesye? Pa gen pwoblèm, frè. Oh. Ay, kounya, ou wè, ou la pou ban m kou, ou la pou ban m kou. Shit, men minit lan pa janm moute, on gran eklere tankou m, misye panse li ka bon sou mwen. Mwen pa yon kote m pa konnen nan blòk isi non. Antouka m pral chèche misye kote m wè l la, m ap mete l cho. Haa mesye, ou wè ou banm kou, banm gade konbyen kòb m fè la kounya, pase, oh! Mwen gentan fè tout kòb sa mesye, gade koze, oh! Kounya ki manje may manje la mesye, m ta manje yon ti diri ak sòs pwa, diri ak sòs pwa, yon ti legim, e m achte yon bon ti ji pou m bwè, epi rès kòb la, si m ap, demen si Dye vle ankò, fò m ay travay, pase peyi a tèlman di mesye, adje! Yo mafya banm telefòn nan. Kisa w fè la menm? Epa m di w voye yon minit pou mwen, ou pa janm jwenn minit la, bon gen siyal Digicel. Ya e siyal non nèg, banm telefòn nan. Li pa gen siyal. Ya e siyal monchè. Bon m di w pa gen siyal. Oh. Yo, epa telefòn nan pa gen siy, pa gen batri menn. Non monchè, m te konn sa. Sim nan pa gen siyal, batri a pa gen siyal.